Ha papa! Men bato 2001 an, lòt nivo. Manman pitit, mare senti, bato a pral dekole. Se t on zanmi ki dwe on lajan sòl. Men chak tan yo vin chache kòb la nan men li, li tou gon konparezon l ap bay, l ap bay manti, lè l la, li di l pa la. Men zanmi an konnen trè byen blo misye ap blo l wi. Anpi gon dènye lye, nèg la vin chache kòb la nan men l byen serye. Li di, èk mesye Rafayèl? Misye pa la? Yo di, a misye te la al fè on vire. Misye di, vè kilè l ka vini? Yo di, a misye se on nèg lè l sòti l pa gen lè. Antouka, m pa konn kilè l ap vini. Si w ap kite on komisyon pou li, kite l pou li. Misye di, men m pa gen pwoblèm non. Lè misye vini, di l konsa zanmi sòl la te vini, alò se on sèl komisyon m ap ba w pou ba misye. Di misye m pa gen pwoblèm avè l, men se on sèl bagay w ap di misye, di l mwen, lè l ap kache, ranje pye l pi fon anba kabann nan. Se t on zanmi m k al pran lakominyon. Men lè w al pran lakominyon, prèt la fin di w le corps du Christ. Ou fèt pou di amèn. Men afè politik, lavi chè, pa regle nan legliz. Kounye a misye al pran lakominyon, prèt la leve men li, l pran losti a, li di misye, le corps du Christ. Olye misye di amèn, li di, monpè, m twouve losti a piti, pè a di ouvè dyòl ou farin chè. Se t on zanmi m, premye jou kanaval, misye di l gen twa kat ane l ap degize nan kanaval, se toujou nan bèf, nan endyen, nan endou, nan arab. Kòm se nan ane 2000 li ye, monchè, li pral chanje degizman. Yo di misye, ki degizman w ap fè? L di, enben, ou pa byen konnen, lè m fè l, w a wè. Misye pèt nan famasi, l di, vann mwen kapòt. Mwen konn famasi tou gen yon ti glas pou gade figi w. Misye pran kapòt la, l ouvè li, l ap fòse l antre nan tèt li. Kounye a dam ki te vann li an, dam nan di, o, sa misye ap fè la a? Se nan pati enferyè l pou l met kapòt la, apa se nan tèt li l ap fòse l antre. Anpi l parèt, li bat do misye, l di, mesye, eskize, ou fè yon erè wi. Misye di, ki erè l ye? Li di, e pa nan tèt ou non pou fòse kapòt la antre. Se nan pati enferyè wi. Misye di, fi al okipe afè w, m ap fè sans. Yo dèyè premye jou kanaval, m ap degize an tèt gigit. Monchè, gen yon zanmi m mwen byen avè l, men ki bò l vann? Li vann bòl a klòch, li vann pen, li vann spageti, li vann lèt, li vann kònflèks, men l konn vann mwen kredi, 15 jou m peye, 22 jou tou m pa gen kòb la m vin peye. Men se nòmal si l ap vann mwen kredi, si gen vyolans nan zòn nan, fò m defann li. Gwo eleman k vin achte avèk yon 20 dola k pa bon, l parèt byen serye, l di dam nan, vann mwen 6 bwat lèt, 3 sachè pen, yon bwat kònflèks. Anpi m kanpe dèyè eleman, m wè kòb la pa bon, m fè l siy, m di a, ah, m la anvan nèg la w ap vann li anvan m. Poukisa? Sa chet figi ba yo fèt alòd. M te la anvan w ap vann li anvan m. Men tout m ap pale a, m fè l siy, m fè l konnen kòb la pa bon. Kounye a dam nan bezwen mare pye mwen, li pèt sou mwen byen serye avèk 20 dola, l ouvè l nan figi m. Li di, Bato, ou wè 20 dola sa a bon? M pran 20 dola, m kenbe l hap, anpi m lonje dwèt mwen nan figi 20 dola pou toulède m bay repons lan. M di, m pa di l bon, m pa di l pa bon, men sa k bon yo m pa janm wè Christophe Apri ladan yo. Gon zanmi m ki rele Gran Manjè. Men sa k fè yo rele l Gran Manjè a, depi w tande l al nan yon fèt pitit mwen, si w pa t gentan antre nan fèt la pou w manje, ou pa menm bezwen antre, paske depi misye antre nan fèt la, manje fini, misye manje anpil. Kounye a gòlè misye al nan yon fèt papa, li bezwen jwe kou monte, yo separe manje, y ap bay manje, misye pa janm manje. Yo di misye, o, apa w pa manje poukisa? Misye di a jan politik peyi a ap mennen an, sa ban m pwoblèm, mwen gen timoun a elve, m santi m pa ka manje. Men se kou monte l ap jwe sou moun yo pou l kouri avè yo wi. Moun yo di, men bon, kòm ou di w p ap manje, men gato an anndan an, avan yo fè gagòt ladan l, moun al fè gagòt, kòm ou te di w p ap manje, ou pa ka ret endiferan. Men yon kouto, al pran yon ti mòso nan gato a, l ap jwe kou monte toujou wi. L antre anndan, l pran yon kouto, li koupe yon vye ti kal nan gato a. Mèt fèt la di, bon, ou pa manje sa ban m pwoblèm, kwak nan gato a toujou, gato koupe yon vye ti kal. Poukisa se vye ti kal sa w pran? Sa w kwè l di mèt fèt la? Se sa m ap kite a, m retire a wi. Bon, m raple m bato a te manke fè nofraj, tout lè yo t ap di bato a manke fè nofraj la, monchè m fè 2 operasyon. M antre nan sal operasyon a 2 zè dlaprèmidi, m sòti a 11 è. M pa menm pale w lè m di 11 è, si m di 2 zè dlaprèmidi, depi m di w 11 è, se 11 è AM ankò. M pa menm pale w dat bato antre nan garaj. Kounye a lè m soti m fè 2 operasyon, m manke mouri, m ap pase bò legliz de Dye, y a voye m fè yon egzamen k rele andyoskopi. Pandan m ap pase, gon sè levanjil ki di, mon frè, vyen m pale w. Sa w genyen? M di a m fè 2 operasyon, m manke mouri. Li di, oo. Sa w te opere a? M di, ilsè lestomak. Li di, a bon. Ou pa ta renmen asepte Jezi? M di, kote m sot la a, si m pa t asepte Jezi, m ta mouri. E pase m renmen Jezi ki fè m pa mouri. Men si m fin di w sa, ban m chans mwen. L ap ban m presyon toujou. Sa w kwè l di m? Lè Jezi vini, sa w ap fè? M di l pral ann avan nèg ki te kloure l yo. M pa t kloure moun. Ki mele m lè Jezi vini? Moun ki te wonfle l yo k nan mawon. Anpi l ap ban m presyon toujou. Li di, men kisa w ap fè? M di, kisa pou m fè? Depi Jezi vini, y ap boule l wi. Li mande m poukisa. M di, Jezi bay manti tou. Li di m ki manti Jezi bay. M di, oto chak ane l gen 33 zan, se yon adrès. Gon patnè m byen avè l tou, sa menm se yon dènye nèg li ye. Misye byen avè m, di Bato, m ta renmen pran kanntè, lavi a pa bon. M di a men pran kanntè a se youn, rive Ozetazini oubyen Miami, sa w pral fè? Li di men Bato m ap defann mwen. Vrèman vre, li pran kanntè. Rive l rive, li tonbe Miami. Anpi l jwenn avèk yon bon zanmi l. Bon zanmi l di, monchè, apa w nan Miamò la? L di, mè wi, se yon kanntè m pran, lavi pa bon, m ateri. Li di, men w wè, pandan w nan Miami an la, sèl pwoblèm w ap genyen, se pwoblèm anglè. Ou wè pandan m avè w la, m pral moutre w pale anglè. Misye di, yon sèl jou a m gentan konn pale anglè? L di, wi. Nan Miami se yon sèl mo k pou ba w pwoblèm, se yes. Depi w di yes, ou bon. Men pou misye, depi l di yes, sa l konnen menm si kote w pral la, se yes. Ou pral manje, yes. Ou pral dòmi, yes. Li konn yes la se tout anglè l. Kounye a misye konn se bon l bon, l ap flannen nan lari Miami, l al antre nan yon kote nèg gwo blan angle yo, gran blan litè yo ap fè lit. Anpi misye parèt nan baryè a byen serye, l lonje pwent tèt li. Gon blan ki parèt ki di misye an anglè, ou vin fè kèk fay? Misye di yes. Blan tèlman deranje l avèk fay, machwè l kraze, l sezi, li gen pwoblèm. Li di, monchè, yes fè machwè m anfle, m p ap ret nan yes. L al kot zanmi an. Li di, zanmi, w ban m manti, ou te di m se yes ki dirije peyi a, gade m di yes yon kote, gade frap m pran nan figi m. Misye di, enben ou k fè erè wi, lè w wè yes ba w pwoblèm, lage w nan no. Kounye a misye di, pral wè sa k gen nan no la. Li repase menm kote yo te wonfle l, l parèt nan baryè a, l ap wonfle ponyèt li, menm blan ki te wonfle l la di, Baf ou te pre ou pa t ase? Misye di no! Blan tèlman ba misye baf, machwè l senyen, pye l kase. Misye di bon, yes fè machwè m anfle, no fè m pèdi pye mwen, bon m ap fè yon rakèt kanmenm, m pral an Frans pito. Kounye a misye fè yon gagòt, kounye a yon magouy al an Frans. Misye di ou pa wè, an Frans se bon peyi, pa gen afè anglè, se fransè. Misye tèlman an devèn l al flannen nan yon kazino an Frans, yo vide yon moun atè. Pandan yo vide moun atè, l ap kale kò l, li konnen l bon nan fransè. Kout yo di, ki afè sa? Misye di, mwa! Yo di misye, oh! Yo di misye, poukwa? Misye di, pou mes raisons personnelles. Kounye a yo di, ah, vous êtes condamné à mort. Misye di, c'est exact. Bon, te gen yon 30 oktòb, mezanmi, tout moun konnen prezidan Aristide se prezidan peyi a. Te gen yon 30 oktòb, epòk defakto, pè a potko antre. Yo di pè a ap antre le 30. Men e pa t yon bon 30 non. Depi w ap di yon bagay ki pran 30, ou ka nan kouri. Kounye a gen yon zanmi mwen byen avè l, tenis li sal, l al achte fab pou l lave tenis li, 50 kòb nan men l, l antre nan boutik la, l di, 20 kòb fab. Lè l voye zye l sou tèt frijidè a, li wè yon 38. Li wè a kiyès l annafè, e mèt boutik la se yon atache dèyè kliyan l ye, depi w ap di bagay ki fè 30, ou ka mouri. Kounye a misye parèt byen serye, l di, 20 kòb fab, li bay 50 kòb la. Yo di, konbyen w rete? Misye di, 3 dis kòb. Yo di misye, kouman w fè reponn konsa? Misye di, tan m avèg, pito mwen twoub. Anpi misye tèlman an devenn, pandan l ap vire l pral lakay li, li jwenn avèk yon lavalas parèy li. Lavalas la di, mesye, gade eta yon peyi, nèg yo kraze peyi a, yo p ap fè anyen. Monchè, pou peyi a ta bon, fòk se Bètran. Alò, pandan l di Aristid la, li vire dèyè pou l wè si bèt p ap mòde l. Pandan l vire l wè yon makout ki byen move, makout la di misye, Bètran kisa? Misye di, Dòjewon. Bon, se te yon eleman k ap dirije yon depo, yo ba l kontwole depo a. Men depo a gen yon pakèt nèg ki vyolan, k ap vòlè bagay moun. Anpi gen yon eleman, kisa l al vòlè? L al vòlè 2 grenn bannann. Lòt la menm, al vòlè 2 lam veritab. Anpi kòmandan depo a pa vle nan pale anpil, li di, kote nèg bannann nan? Kale bannann ou an. Kounye a yo kale bannann nan, yo voye bannann nan dèyè l. Misye di, kòmandan, eskize m wi, ou fè m yon enjistis, gade sa w fè m a bannann nan. Nèg la, chak nèg lam nan konprann se bon l bon, li tonbe ri. Li fè, misye gen foli konplekse pou l al vòlè lam, gade sa l al vòlè, l al vòlè bannann. Nèg bannann nan menm ap trip sou misye, li di, men m al vòlè bannann, apa e lam w al vòlè. Li di, enhen, se sa w konprann. Pa w la se yon bannann long, yo pouse l, yo kase l nan dèyè w, mwen menm yo pa ka fè vyolans non. Kòmandan depo a di, e sa w konprann, se lam w al vòlè, chache kouto w, tranch pa tranch. Se te yon eleman ki gen foli jandam. Men lè l gen foli jandam nan, pitit mwen bliye bagay sa a. Depi w di l kalalou, li di w fig. Depi w di l melon, li di w papay. Kounye a kòmandan di misye, monchè, m wè w ta renmen defann peyi w, fò w byen fè respè w. Depi yo di w ki laj ou, di 18 an. Maymoun adonbrè e sa w pi pito, di tout se menm, pa gen diferans. Konbyen mwa w gen w ap antrene? Di 3 mwa. Kounye a misye pran egzamen an, misye byen kontan, anpi lendi maten misye pral konpoze. Men pandan l pral konpoze, figi kòmandan k ap poze l kesyon an tèlman makawon, misye pral vire ba yo devan dèyè. Misye parèt lendi maten byen bonè, anpi misye parèt li pral konpoze. Yo di misye, ki laj ou? Misye di, 3 mwa wi. Yo di, o, ou se kèk ti an kouchèt? Konbyen tan w ap antrene? Misye di, 18 mwa wi. Kòmandan di, o, ou pran figi m pou nenpòt pil fatra? Misye di, mè wi, tout se menm, pa gen diferans. Gon zanmi m k al anba avèk yon bèl dam. Dam nan tèlman bèl, mesye byen kanpe. Men gon pwoblèm misye genyen, misye genlè pa t fè yon etid ki avanse. Kounye a ou konnen du beau français. Lè w parèt nan yon ba ou di si gon bagay, y a di w wi oubyen non. Men se sèl tò m ba mèt ba la. Misye antre avèk fanm nan, misye di, m kapab gen 2 ji sitwon? Yo di misye, bien sûr. Alò lè yo di bien sûr la du beau français, sa vle di genyen. Yo di misye, bien sûr. Anpi misye vire a fanm nan l prale. Yo di misye, apa w ale? Misye di non, fò l dous. Gon dam k al benyen avèk mennaj li nan pisin, ki di y al pran beny pisin, y al bwè kòb yo. Men y ale avèk yon ti pitit yo tou, ti pitit la gen prè de 4 an daj. Ti pitit la kanpe bò pisin nan, li wè papa l avèk manman l k ap trip nan dlo a, y ap byen trip nan pisin nan. M pa konn sa k rive pitit la al kanpe bò pisin nan, pitit la tonbe nan dlo a. Aa, tout moun ap rele anmwe, o mezanmi, yon timoun 4, 5 an, sove lanfan, kisa n ap fè? Y ap goumen, y ap pran ti pitit la. Anpi pandansetan, gon eleman k rele Jan Wobè, m pa konn ki ensidan k pase l, li plonje nan dlo a, li pran ti pitit la. Tout moun rele anmwe, yo di wi, gad yon moun konsa ki sove yon lanfan ki gen 4 an, ki poko anyen pou vi l. Kounye a, lè yo fin pran ti pitit la nan dlo a, moun pa t ka sove l. Yo ba misye mikwo pou l bay kisa l santi pou timoun sa l sove lavi l la. Yo konprann misye pral bay yon bon pawòl poutèt timoun nan l sove a. Yo ba misye mikwo pou l di sa l santi. Sa w kwè misye di? Moun ki te pouse m nan alo l lanmèd. Bon, gon zanmi m byen avè l, sa pi rèd ankò. Pandan m byen avèk zanmi an, sa w kwè misye di m? Misye di, Bato, men madanm mwen ansent la, li pral akouche. M di, enben, si l pral ansent, li pral akouche, m pa bibon, m prale èt, li pral akouche. Men misye se yon ti zenglendo an soudin li ye. Madanm ni pral akouche. Pandan madanm ni antre nan sal akouchman an, pouse, rele anmwe, timoun nan sòti. Ap! Men pitit la byen fèt, doktè a ba l 3 tap. Pitit la fò, yè! Yè! Papa mete l sou bè, e manman an mete l sou bèso l ansanm avèk papa li, doktè l, m pa byen konnen. Pandansetan y ap met kontwòl, doktè a kontwole wè pitit la fèt avèk yon men ouvè, yon men fèmen. Doktè a gen pwoblèm. L ap kontwole, fè pitit la operasyon ouvè men l pou yo wè sa l gen. Ou konn papa pitit la te zenglendou. Pitit la fè vyolans depi lè l ap fèt. Lè yo fòse ouvè ponyèt pitit la, ouvè men li, sa w kwè doktè a wè? Pandan doktè a ap akouche pitit la, doktè a te gen yon bag nan dwèt li. Pitit la vòlè bag li a. Bon, mezanmi, sa pa janm anyen toujou ou pral sezi. Gon bagay ki rele w manba kasav. Lè w vann kasav la avèk manba, l rele wayal. Men lè l pa gen manba, l rele kasav. Enben, se yon dam ki fè komès, ki vann bèl wayal sou yon zòn. Men gon ti pitit ki grangou, chak pase l pase, l ap gade madanm nan nan zye. Men sa w pa vle pou ou, pa vle l pou pitit moun. Pitit la dwèt li nan bouch li, l ap gade madanm nan, sa w kwè madanm nan fè? Madanm nan ba l yon ti kal kasav. Si w te vann kasav, ou te gen dwa ba l kasav la. Men se wayal ou vann, l akonpaye manba, ba l yon ti manba tou. Kounye a l ba l yon ti kal kasav. Ou konn granmoun lontan tou ap di w, lè w wè yon granmoun sa pou w di, di l bonjou. Lè yon granmoun ba w yon bagay, sa pou w di l, pou w di l mèsi. Kounye a pitit la yo ba l yon ti kal kasav san manba, pitit la tou chimè deja, y ap ba pitit la presyon. Manman pitit la vin wè lè yo ba l ti kal kasav la, l ap ba pitit la presyon. Sa w kwè l di pitit la? Lè yon granmoun ba w yon bagay, sa m di pou w di? L ap tann pou pitit la di mèsi, pitit la di manba silvouplè. Bon, sa poko janm anyen toujou mezanmi, nou pral sezi. Gon zanmi m ki tèlman kolokent, depi w al lakay li, depi w fè sa w pral chita, sa w kwè l di w, ou manke pa jwenn mwen, sòti m ta pral sòti la a. Men depi w wè l di w sa, fò w tou pa rete l pa sèvi a moun. Kounye a m parèt lakay misye, m te di, o bato a, ou manke pa jwenn mwen sòti m ta pral sòti, m te menm byen kontan tou, e swaf m swaf wi. M ouvè frijidè a pou m al bwè dlo, lè m gade m wè yon galon lèt. M di, men bon, ban m pran yon ti gout lèt non. Sa w kwè misye di m? A, ou p ap ka bwè l non. M di poukisa? Li di s on sourit ki te tonbe ladan l, li pa ijyenik, m pral jete l. Ou konn se entelijan l ye. M di m ap bwè l kanmenm. Li di poukisa? M di sourit bon pou kouklich, m gen kouklich. On zanmi m ki di m li fèt ak kwaf. M di o! Kijan w fèt ak kwaf la? Li di monchè, si m al dòmi m wè peyi a chanje, l ap chanje. Si m al dòmi m wè vi m chanje, vi m ap chanje tou. M di men al dòmi non pou m wè fèt ak kwaf ou a. Premye jou l al dòmi, l di bato, rèv mwen fè pou 50, 50 ap fè premye lo. M di men degaje w non. Li jwe 50 pou 20 dola, li fè 1000 dola. M di a non, ou fèt ak kwaf vre. Dezyèm jou l al dòmi, li di bato, pandan m nan dòmi m wè m ap manje poul, manje poul, manje poul, manje poul. M di sa w wè? Li di kou m leve demen maten, m wè 8 poul mare nan pye tab lakay mwen. M di a ou fèt ak kwaf vre. Si w reve 50 fè lo, l fè lo. Poul mare nan pye tab ou, wè w jwenn poul. Twazyèm rèv la, si farin nan chanje sak, pa fache non. Twazyèm rèv la, l wè l ap monte nan syèl, l ap monte, l ap monte, l ap monte, l ap monte, tèlman l ap monte, li pa menm sanble yon moun k ap desann ankò. Kounye a, pandansetan, m'en ki sa k pase, ki bò l al jwenn? L al jwenn avèk Senpyè ki gen 8 ti lanp tèt bòbèch. Li, Senpyè, ou ka ban m eksplikasyon lanp sa yo? Senpyè di, mè wi. Sa se vi pèp la ki la a. Depi w wè mèch la wo, lavi w wo. Depi mèch la ba, lavi w ba. Li, Senpyè, kot lanp pa m nan? Senpyè di, men ni. Lè l gade l, se yon mèch ki byen ba ba prèt pou mouri, kè l sote. Men misye pa ta renmen mouri kite madanm ni. Li di, kot lanp madanm mwen an? Senpyè di, a pa l nan kwen an. Li wè se yon mèch ba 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 prèt pou mouri. Kounye a nan dòmi an, l ap fè vyolans, l ap pran dwèt li, l ap foure nan lanp madanm ni an pou l met nan lanp pa l la. L ap foure dwèt li nan lanp madanm ni an pou l met nan lanp pa l la. Sa vle di pou l fè gaz pa l la egal avèk gaz madanm ni an. O o! Lè l reveye demen maten, sa w kwè l wè? E dwèt li l ap pran, l ap foure nan vaz la, l ap met nan dyòl li. Bon, sa poko janm anyen toujou mezanmi, tande ak wè se de. Mwen menm bato ki fè 1000 dola nan bòlèt. Ou konn lajan bon se vre men lajan se yon denmon. M fè 1000 dola nan bòlèt. Pou l jou, l pa vle jou. Lè l resi jou, li fè 7 è di maten, m al touche kòb mwen. Ou konn lakay la ap sipòte m papa, m pa kite yo konnen si m fè kòb la. M ka pran kolokent. Mwen imilye yo wi. Yo fè yon ti konsonmen, yo konnen m pa sonyen, yo kite pou mwen. Kounye a m fè enpòtè, yo di bato men sa m te kite pou ou wi. M di a m pa vle viv, ban m ji. Kounye a yo tire pòmdetè, kawòt, bètrav, ou konnen yo menm met bètrav nan konsonmen tou, yo tire vyann, donbrèy, yo ban m yon ti ji sèlman. Apre 15 jou kòb la fini, yo pa t konn si e kòb mwen te genyen, yo fè yon konsonmen yo kite pou mwen. M tèlman plenyen m di apa w pa ban m bòy. Yo di te kwè w pa manje viv, m di kòb la fini dezòmè menm kaka kabrit la m ta manje. Sèl mo k pou ba w pwoblèm, se yes. Depi w di yes, ou bon. Men pou misye, depi l di yes, sa l konnen menm si kote w pral la, se yes. Ou pral manje, yes. Ou pral dòmi, yes. Li konn yes la se tout anglè l. Kounye a misye konn se bon l bon, l ap flannen nan lari Miami, l al antre nan yon kote nèg gwo blan angle yo, gran blan litè yo ap fè lit. Anpi misye parèt nan baryè a byen serye, l lonje pwent tèt li. Gon blan ki parèt ki di misye an anglè, ou vin fè kèk fay? Misye di yes. Blan tèlman deranje l avèk fay, machwè l kraze, l sezi, li gen pwoblèm. Li di, monchè, yes fè machwè m anfle, m p ap ret nan yes. L al kot zanmi an. Li di, zanmi, w ban m manti, ou te di m se yes ki dirije peyi a, gade m di yes yon kote, gade frap m pran nan figi m. Misye di, enben ou k fè erè wi, lè w wè yes ba w pwoblèm, lage w nan no. Kounye a misye di, pral wè sa k gen nan no la. Li repase menm kote yo te wonfle l, l parèt nan baryè a, l ap wonfle ponyèt li, menm blan ki te wonfle l la di, Baf ou te pran yo pa t ase? Misye di no! Blan tèlman ba misye baf, machwè l senyen, pye l kase. Misye di bon, yes fè machwè m anfle, no fè m pèdi pye mwen, bon m ap fè yon rakèt kanmenm, m pral an Frans pito. Kounye a misye fè yon gagòt, kounye a yon magouy al an Frans. Misye di w pa wè, an Frans se bon peyi, pa gen afè anglè, se fransè. Misye tèlman an devèn l al flannen nan yon kazino an Frans, yo vide yon moun atè. Pandan yo vide moun atè, l ap kale kò l, li konnen l bon nan fransè. Kout yo di, ki afè sa? Misye di, mwa! Yo di misye, oh! Yo di misye, poukwa? Misye di, pour mes raisons personnelles. Kounye a yo di, ah, vous êtes condamné à mort. Misye di, c'est exact. Bon, te gon 30 oktòb, mezanmi, tout moun konnen prezidan Aristide se prezidan peyi a. Te gon 30 oktòb, epòk defakto, pè a potko antre. Yo di pè a ap antre le 30, men e pa t yon bon 30 non. Depi w ap di yon bagay ki pran 30, ou ka nan kouri. Kounye a gon zanmi mwen byen avè l, tenis li sal l al achte fab pou l lave tenis li, 50 kòb nan men l, l antre nan boutik la, l di, 20 kòb fab. Lè l voye zye l sou tèt frijidè a, li wè yon 38. Li wè a kiyès l annafè, e mèt boutik la se yon atache dèyè kliyan l ye, depi w ap di bagay ki fè 30, ou ka mouri. Kounye a misye parèt byen serye, l di, 20 kòb fab, li bay 50 kòb la. Yo di, konbyen w rete? Misye di, 3 dis kòb. Yo di misye, kouman w fè reponn konsa? Misye di, tan m avèg, pito mwen twoub. Anpi misye tèlman an devèn, pandan l ap vire l pral lakay li, li jwenn avèk yon lavalas parèy li. Lavalas la di, mesye, gade eta yon peyi, nèg yo kraze peyi a, yo p ap fè anyen. Monchè, pou peyi a ta bon, fòk se Bètran. Alò, pandan l di Aristid la, li vire dèyè pou l wè si bèt p ap mòde l. Pandan l vire l wè yon makout ki byen move, makout la di misye, Bètran kisa? Misye di, Dòjewon. Bon, se ton eleman k ap dirije yon depo, yo ba l kontwole depo a. Men depo a gen yon pakèt nèg ki vyolan, k ap vòlè bagay moun. Anpi gen yon eleman, kisa l al vòlè? L al vòlè 2 grenn bannann. Lòt la menm, al vòlè 2 lam veritab. Anpi kòmandan depo a pa vle nan pale anpil, li di, kote nèg bannann nan? Kale bannann ou an. Kounye a sa a bon, m pran 20 dola, m kenbe l hap, anpi m lonje dwèt mwen nan figi 20 dola pou toulède, m bay repons lan. M di m pa di l bon. M pa di l pa bon, men sa k bon yo m pa janm wè Christophe Apri ladan yo. Gon zanmi m ki rele Gran Manjè. Men sa k fè yo rele l Gran Manjè a, depi w tande l al nan yon fèt pitit mwen, si w pa t gentan antre nan fèt la pou w manje, ou pa menm bezwen antre paske depi misye antre nan fèt la, manje fini, misye manje anpil. Kounye a gon lè misye al nan yon fèt papa, li bezwen jwe kou monte, yo separe manje, y ap bay manje, misye pa janm manje. Yo di misye, o, apa w pa manje poukisa? Misye di a jan politik peyi a ap mennen an, sa ban m pwoblèm, mwen gen timoun a elve, m santi m pa ka manje. Men se kou monte l ap jwe sou moun yo pou l kouri avè yo wi. Moun yo di, men bon, kòm ou di w p ap manje, men gato w anndan an, Avan yo fè gagòt ladan l, moun al fè gagòt, kòm ou te di w pap manje, ou pa ka ret endiferan. Men yon kouto, al pran yon ti mòso nan gato a, l ap jwe kou monte toujou wi. L antre anndan, l pran yon kouto, li koupe yon vye ti kal nan gato a. Mèt fèt la di, bon, ou pa manje sa ban m pwoblèm, kwak nan gato a toujou, gade w koupe yon vye ti kal. Poukisa se vye ti kal sa w pran? Sa w kwè l di mèt fèt la? Se sa m ap kite a, m retire a wi. Bon, m raple m bato a te manke fè nofraj, tout lè yo t ap di bato a manke fè nofraj la, monchè m fè 2 operasyon. M antre nan sal operasyon a 2 zè dlaprèmidi, m sòti a 11 è. M pa menm pale w lè m di 11 è, si m di 2 zè dlaprèmidi, depi m di w 11 è, se 11 è AM ankò. M pa menm pale w dat bato antre nan garaj. Kounye a lè m soti m fè 2 operasyon m manke mouri, m ap pase bò legliz de Dye, y al yo voye m fè yon egzamen ki rele andyoskopi. Pandan m ap pase, gon sè levanjil ki di, mon frè, vyen m pale w. Sa w genyen? M di a m fè 2 operasyon m manke mouri. Li di oo. Sa w te opere a? M di ilsè lestomak. Li di a bon. Ou pa ta renmen asepte Jezi? M di kote m sot la a, si m pa t asepte Jezi m ta mouri. E pa se m renmen Jezi ki fè m pa mouri. Men si m fin di w sa, ban m chans mwen. L ap ban m presyon toujou. Sa w kwè l di m? Lè Jezi vini, sa w ap fè? M di l pral ann afè a nèg ki te klouwe l yo. M pa t klouwe moun. Ki mele m lè Jezi vini? Moun ki te wonfle l yo k nan mawon. Anpi l ap ban m presyon toujou. Li di men kisa w ap fè? M di kisa pou m fè? Depi Jezi vini, y ap boule l wi. Li mande m poukisa. M di Jezi bay manti tou. Li di m ki manti Jezi bay, m di yo tou chak ane l gen 33 zan, se yon adrès. Gon patnè m byen avè l tou, sa menm se yon dènye nèg li ye. Misye byen avè m, m di Bato, m ta renmen pran kanntè, lavi a pa bon. M di a men pran kanntè a se youn, rive Ozetazini ou byen Miami, sa w pral fè? Li di men Bato m ap defann mwen. Vrèman vre, li pran kanntè. Rive l rive, li tonbe Miami. Anpi l jwenn avèk yon bon zanmi l. Bon zanmi l di monchè, apa w nan Miamò la? L di mè wi, se yon kanntè m pran lavi pa bon, m ateri. Li di men w wè pandan w nan Miami an la, sèl pwoblèm w ap genyen, se pwoblèm anglè. Ou wè pandan m avè w la, m pral moutre w pale anglè. Misye di yon sèl jou a m gentan konn pale anglè? L di wi. Nan Miami se yon sèl pawòl poutèt timoun nan l sove a, yo ba mikwo, misye mikwo pou l di sa l santi, sa w kwè misye di? Moun ki te pouse m nan alo l lanmèd. Bon, gon zanmi m byen avè l, sa pi rèd ankò. Pandan m byen avèk zanmi an, sa w kwè misye di m? Misye di, Bato, men madanm mwen ansent la, li pral akouche. M di, men si l pral ansent, li pral akouche, m pa bibon, m pral èt, li pral akouche. Men misye se yon ti zenglendo an soudin li ye. Madanm ni pral akouche. Pandan madanm ni antre nan sal akouchman, pouse, rele anmwe, timoun nan sòti. Ap! Men pitit la byen fèt, doktè a ba l 3 tap. Pitit la fò, yè! Yè! Papa mete l sou bè, e manman an mete l sou bèso l ansanm avèk papa li, doktè l, m pa byen konnen. Pandansetan y ap met kontwòl, doktè a kontwole l wè pitit la fèt avèk yon men ouvè, yon men fèmen. Doktè a gen pwoblèm. L ap kontwole, fè pitit la operasyon ouvè men l pou yo wè sa l gen. Ou konn papa pitit la te zenglendou. Pitit la fè vyolans depi lè l ap fèt. Lè yo fòse ouvè ponyèt pitit la, ouvè men li, sa w kwè doktè a wè? Pandan doktè a ap akouche pitit la, doktè a te gen yon bag nan dwèt li. Pitit la vòlè bag li a. Bon, mezanmi, sa a pa janm anyen toujou ou pral sezi. Gon bagay ki rele w manba kasav. Lè w vann kasav la avèk manba, l rele wayal. Men lè l pa gen manba, l rele kasav. Enben, se yon dam ki fè komès ki vann bèl wayal sou yon zòn. Men gon ti pit ki grangou, chak pase l pase, l ap gade madanm nan nan zye. Men sa w pa vle pou ou, pa vle l pou pitit moun. Pitit la dwèt li nan bouch li, l ap gade madanm nan, sa w kwè madanm nan fè? Madanm nan ba l yon ti kal kasav. Si w te vann kasav, ou te gen dwa ba l kasav la. Men se wayal ou vann, l akonpaye manba, ba l yon ti manba tou. Kounye a l ba l yon ti kal kasav. Ou konn granmoun lontan tou w ap di w lè w wè yon granmoun sa pou w di, di l bonjou. Lè yon granmoun ba w yon bagay, sa pou w di l, pou w di l mèsi. Kounye a pitit la yo ba l yon ti kal kasav san manba, pitit la tou chimè deja, y ap ba pitit la presyon. Manman pitit la vin wè lè yo ba l ti kal kasav la, l ap ba pitit la presyon. Sa w kwè l di pitit la? Lè yon granmoun ba w yon bagay, sa m di pou w di? L ap tann pou pitit la di mèsi, pitit la di manba silvouplè. Bon, sa poko janm anyen toujou mezanmi, nou pral sezi. Gon zanmi m ki tèlman kolokent, depi w al lakay li, depi w fè sa w pral chita, sa w kwè l di w, ou manke pa jwenn mwen, sòti m ta pral sòti la a. Men depi w wè l di w sa, fò w tou pa rete l pa sèvi a moun. Kounye a m parèt lakay misye, misye di, o bato a, ou manke pa jwenn mwen, sòti m ta pral sòti, m di men m byen kontan tou, e swaf m swaf wi. M ouvè frijidè a pou m al bwè dlo, lè m gade m wè yon galon lèt. M di men bon, ban m pran yon ti gout lèt non. Sa w kwè misye di m? A, ou p ap ka bwè l non. M di poukisa? Li di s on sourit ki te tonbe ladan l, li pa ijyenik, m pral jete l. Ou konn se entelijan l ye? M di m ap bwè l kanmenm. Li di poukisa? M di sourit bon pou kouklich, m gen kouklich. Yon zanmi m ki di m li fèt ak kwaf. M di o! Kijan w fèt ak kwaf la? Li di monchè, si m al yo kale bannann nan, yo voye bannann nan dèyè l. M di kòmandan, eskize m wi, ou fè mwen enjistis, gade sa w fè m a bannann nan. Nèg la chak, nèg la m nan konprann se bon l bon, li tonbe ri. Li fè, Misye gen foli konplekse pou l al vòlè lam. Gade sa l al vòlè, l al vòlè bannann. Nèg bannann nan menm ap trip sou misye, li di, men m al vòlè bannann, apa e lam w al vòlè. Li di, enhen, se sa w konprann. Pa w la se yon bannann long, yo pouse l, yo kase l nan dèyè w. Mwen menm yo pa ka fè vyolans non. Kòmandan depo a di, e sa w konprann, se lam w al vòlè, chache kouto w, tranch pa tranch. Se te yon eleman ki gen foli jandam. Men lè l gen foli jandam nan, pitit mwen, bliye bagay sa. Depi w di l kalalou, li di w fig. Depi w di l melon, li di w papay. Kounye a kòmandan di misye, monchè, m wè w ta renmen defann peyi w, fò w byen fè respè w. Depi yo di w ki laj ou, di 18 an. Maymoulen adonbre e sa w pi pito, di tout se menm, pa gen diferans. Konbyen mwa w gen w ap antrene? Di 3 mwa. Kounye a misye pran egzamen an, misye byen kontan, epi lendi maten misye pral konpoze. Men pandan l pral konpoze, figi kòmandan k ap poze l kesyon an tèlman makawon, misye pral vire ba yo devan dèyè. Misye parèt lendi maten byen bonè, epi misye parèt li pral konpoze. Yo di misye, ki laj ou? Misye di, 3 mwa wi. Yo di, o, ou se kèk ti an kouchèt? Konbyen tan w ap antrene? Misye di, 18 mwa wi. Kòmandan di, o, ou pran figi m pou nenpòt pil fatra? Misye di, mè wi, tout se menm, pa gen diferans. Gon zanmi m k al anba avèk yon bèl dam. Dam nan tèlman bèl, mesye byen kanpe. Men gon pwoblèm misye genyen, misye genlè pa t fè yon etid ki avanse. Kounye a ou konnen du beau français. Lè w parèt nan yon ba ou di si gon bagay, y a di w wi oubyen non. Men se sèl tò m ba mèt ba la. Misye antre avèk fanm nan, misye di, m kapab gen 2 ji sitwon? Yo di misye, bien sûr. Alò, lè yo di bien sûr la du beau français, sa vle di gen. Yo di misye, bien sûr. Anpi misye vire a fanm nan, l prale. Yo di misye, apa w ale? Misye di, non, fò l dous. Gon dam k al benyen avèk mennaj li nan pisin, ki di y al pran beny pisin, y al bwè kòb yo. Men y ale avèk yon ti pitit yo tou, ti pitit la gen prè de 4 an daj. Ti pitit la kanpe bò pisin nan, li wè papa l avèk manman l k ap trip nan dlo a. Y ap byen trip nan pisin nan. M pa konn sa k rive pitit la, l kanpe bò pisin nan, pitit la tonbe nan dlo a. A, tout moun ap rele anmwe, o mezanmi, yon timoun 4, 5 an, sove lanfan, kisa l ap fè? Y ap goumen, y ap pran ti pitit la. Anpi pandansetan, gon eleman k rele Jan Wobè, m pa konn ki ensidan k pase l, li plonje nan dlo a, li pran ti pitit la. Tout moun rele anmwe, yo di, wi, gad yon moun konsa ki sove yon lanfan ki gen 4 an, ki poko anyen pou vi l. Kounye a, lè yo fin pran ti pitit la nan dlo a, moun pa t ka sove l. Yo ba misye mikwo pou l bay kisa l santi pou timoun sa l sove lavi l la. Yo konprann misye pral bay yon bon. Ha papa! Men bato 2001 an, lòt nivo. Manman pitit, mare senti, bato a pral dekole. Se te yon zanmi ki dwe yon lajan sòl. Men chak tan yo vin chache kòb la nan men li, li tou gon konparezon l ap bay, l ap bay manti, lè l la, li di l pa la. Men zanmi an konnen trè byen blo misye ap blo l wi. Anpi gon dènye lye, nèg la vin chache kòb la nan men l byen serye. Li di, èske mesye Rafayèl, misye pa la? Yo di, a misye te la l fè yon vire. Misye di, vè kilè l ka vini? Yo di, a misye se yon nèg lè l sòti l pa gen lè. Antouka, m pa konn kilè l ap vini. Si w ap kite yon komisyon pou li, kite l pou li. Misye di, men pwoblèm, m pa gen pwoblèm non. Lè misye vini, di l konsa zanmi sòl la te vini, alò se yon sèl komisyon m ap ba w pou ba misye. Di misye m pa gen pwoblèm avè l, men se yon sèl bagay w ap di misye, di l mwen lè l ap kache, ranje pye l pi fon anba kabann nan. Se te yon zanmi m k al pran lakominyon. Men lè w al pran lakominyon, prèt la fin di w le corps du Christ. Ou fèt pou di amèn. Men afè politik, lavi chè, pa regle nan legliz. Kounye a misye al pran lakominyon, prèt la leve men li, l pran losti a, li di misye, le corps du Christ. Olye misye di amèn, li di, monpè, m twouve losti a piti, pè a di ouvè dyòl ou farin chè. Se te yon zanmi m, premye jou kanaval, misye di l gen 3, 4 ane l ap degize nan kanaval, se toujou nan bèf, nan endyen, nan endou, nan arab. Kòm se nan ane 2000 li ye, monchè, li pral chanje degizman. Yo di misye, ki degizman w ap fè? L di, enben, ou pa byen konnen, lè m fè l, wa wè. Misye pèt nan famasi, l di, vann mwen kapòt. Mwen konn famasi tou gen yon ti glas pou gade figi w. Misye pran kapòt la, l ouvè li, l ap fòse l antre nan tèt li. Kounye a, dam ki te vann li an, dam nan di, o, sa misye ap fè la a? Se nan pati enferyè l pou l met kapòt la, apa se nan tèt li l ap fòse l antre. Anpi l parèt, li bat do misye, l di, mesye, eskize, ou fè yon erè wi. Misye di, ki erè l ye? Li di, e pa nan tèt ou non pou fòse kapòt la antre. Se nan pati enferyè wi. Misye di, fi al okipe afè w, m ap fè sans. Yo dèyè premye jou kanaval, m ap degize an tèt gigit. Monchè, gen yon zanmi m mwen byen avè l, men ki bò l vann? Li vann bòl a klòch, li vann pen, li vann spageti, li vann lèt, li vann kònflèks, men l konn vann mwen kredi 15 jou m peye, 22 jou tou m pa gen kòb la m vin peye. Men se nòmal si l ap vann mwen kredi, si gen vyolans nan zòn nan, fò m defann li. Gon eleman k vin achte avèk yon 20 dola k pa bon, l parèt byen serye, l di dam nan, vann mwen 6 bwat lèt, 3 sachè pen, yon bwat kònflèks. Anpi m kanpe dèyè eleman, m wè kòb la pa bon, m fè l siy, m di a, ah, m la anvan nèg la w ap vann li anvan m. Poukisa? Sa chet figi, ba yo fèt alòd. M te la anvan n w ap vann li anvan m. Men tout m ap pale a, m fè l siy, m fè l konnen kòb la pa bon. Kounye a dam nan bezwen mare pye mwen, li parèt sou mwen byen serye avèk 20 dola, l ouvè l nan figi m. Li di, Bato, ou wè 20 dola?